Hello, hello, bonswa, kòman nou ye, sa k ap fèt? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a li vrèman bon pou moun ki gen siy nan figi, nan do, kèlkeswa kote ou gen siy nan. So, si w pa t ka jwenn yon remèd pou siy sa yo, jodi a mwen vini avè l pou ou. Li vrèman efikas, li travay trè trè rapid, men fò ou fè li regilyèman, ok? Ok, men sa nou ap bezwen. N ap bezwen yon apple cider vinegar, epi n ap bezwen zonyon, epi n ap bezwen lay. Zonyon an, ou ka itilize kenenpòt zonyon ou vle, but mwen menm mwen prefere vyolèt lan. Ok, so mwen gentan graje zonyon an, si w vle ou ka pile li. So mwen pa fè anpil, ou konnen se pou m ka montre nou. So mwen te gentan graje li, mwen pran ti kras, mwen graje l. So lay la, mwen fè menm bagay lan. Mwen graje lay lan. Ou ka pran 2 oubyen 3, sa depan de konbyen w ap fè. Ou ka fè li pou 3 jou. Pa fè anpil, ou ka fè l pou 3 jou, mete l nan frijidè. But si w vle, ou ka fè l a chak fwa w ap fè, w ap pase l nan figi w, ou ka fè l. Ok. So mwen te gentan graje li. Ok, men li la, mwen gen lay lan, sa se lay lan. So, sa m ap fè, m ap mete yo ansanm. Mwen melanje yo, m ap pran kiyè, make sure ou souke vinèg la, paske l toujou poze. So, mwen pran yon kiyè, pran 2 kiyè. So, ou melanje li. Oubyen pou ka jwenn plis dlo, e sa k fè m mete l ladan li. Ou konnen m pa t graje anpil zonyon avèk lay. So, li p ap ban m anpil ji. Se sa k fè mwen ajoute vinèg la dabò ansanm avè li. Epi w ap pran yon ti paswa ki vrèman fen oubyen yon ti twal ou konn itilize pou fè remèd ou deja. Epi w ap pran li, w ap koule li. Wè. Koule li byen koule. Kounye a w koule li. Bon, m kwè nan te twal la, li t ap pi bon, but mwen toujou itilize ti paswa pito. Epi w ap pran ti koton, kèlkeswa ti koton w genyen, si w gen ti koton ki boul la, ou ka itilize l tou. So w ap pran li. Se konsa l sanble, se yon dlo li ye. Epi w ap tape l ladan li. Epi w ap pase li, kèlkeswa kote w genyen l lan, epi w ap pase l sou li. Li pa fè mal. M pa konnen pou figi, si w genyen l anba zye w, fè atansyon lè w ap pase li, li pa tonbe nan zye w. Li pa brile. Epi w ap pase l ladan li. But mwen ta prefere nou fè li nan aswè lè nou pral dòmi, ou lave figi w. Aprè sa, ou pase l nan figi w, tout kote w genyen li an, ou pase l. Si w pa genyen, pa pase l kote w pa genyen yo. But si tout figi w genyen li, tout do w genyen li, ou ka pase li. But si w pa genyen l nan tout figi w, senpleman pase li kote ki genyen siy lan sèlman. Ok, so li vrèman travay, li vrèman, vrèman efikas, li travay trè, trè rapid. So, si ou fè l yon fwa, de fwa, li p ap travay pou yon fwa, de fwa. Fò w kontinye fè li, kontinye fè li, epi w ap kòmanse wè kote siy yo te ye a, w ap kòmanse wè li leve kal, li fè gwo mak, epi w ap retire yo. Jou aprè jou, w ap wè yo kòmanse fè kal, yo fè kal, epi w ap retire. W ap retire kal yo, epi y ap vin nòmal, ok. Si yo p ap retounen ankò, paske m te gen yon zanmi m ki te genyen yo, li di m li fè sa, yo pa retounen ankò. So, si yo ta retounen ankò, w ap kontinye fè l menm jan. So, mwen di tout moun, tout moun mèsi ki pral gade videyo sa, pa bliye Like epi share. Si w poko abòne, abòne avèk chanèl la silvouplè. So mwen te gen yon moun ki te vle videyo sa, mwen ta prefere l al gade l sou chanèl la epi l a di m kòman l travay. Mèsi tout moun, tout moun, tout zanmi m yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo konsa. Bye bye.